Hi guys! Does she need Welcome hand back to sanitizer the or something? channel. We're buying school supplies. Yellow. Today. Say hi, Lena. Hi. Ooh, look at that. M pa t konnen mwen Lena pran. One yellow, one green. Hi, Mama. Hi, guys. One green, one blue. One purple. One black. Wait, let me finish this. Auntie, does she need color pencils? I don't know. What pen? What you have? What the heck? I have no yellow. I got it. Ti piti, e nan Staples lan gen gwo. E men e gwo m te jwenn nan pa, nan la, wi. M pa wè nan ba la, e la m te jwenn. Mwen four marbles. Glue. Four marbles. Come. This has two glues. Sa konnen, m ap achte yon bagay, y ap di se glue. Come this way, Auntie. I'm going this way. I have different colors. Oh, look at this bag. Yes. It's for fifth grade. For fifth grade. No, I'm talking about the bag. You can't put it in your head. Three packs of sharpened pencils. One pack of pen. Kote sa la? One pack of colored markers. One pack of colored. Colored marker. Auntie, Auntie. What's happening? Colored marker. Mama, colored markers right here. Sa gen pen la. Sa pa colored glue. Men sa m achte pou lekòl la. Men sa m make. Yeah, these. Or these. Wi, wi, sa, wi, sa gen pen la. Yeah, these. Yeah, washable. Washable. See, alamen ou ka washable. Men m pa wè make. Pa make washable non, tou, mwen. Crayons. M pa janm. You got it. Hi, Angel. Where are you going? Auntie got it. Manman pa di anyen, w ap bèl pale, bèl pale. Di w ban m fè yon travay. Do you have money? What are you looking for? Come on, Auntie. Come here now. Mama. Hello guys, nou konnen nou nan sezon lekòl. Lekòl la la prèske ouvri. Nou vin nan yon ti store la, n ap sezi wè sa ki pa chè ditou ditou. Ap achte ti bagay sa yo la, men. You see? $6.99. Men $1.99. 99 cents. Lòt kote yo, nou achte yo $4.99. Bon, mwen menm m pa konnen lòt kote ki vann chè yo, ki kote yo achte. Èske yo pa achte menm kote avèk kote ki mwen chè yo? La, mwen menm, lè m te sot nan Staples, nan Staples, m te vin la, m te sezi bagay sa. M sezi. Paske se tèlman diferan, gran diferan. Nou konnen, guys, pase bay love la, pase bay love la, pase bay channel Chris, Sè Chris Sévère Saint Léger. Pase ba li yon thumbs up. Epi like, share. Epi like, share, pataje, kòmante, ti kòmant pozitif ou yo ap fè nou rive trè, trè lwen. Sa ka separate pou l pa ka mixed up. Can I, you promise me you t ap achte yon sèl konsa pou mwen? Kote nou ye a la, li vann tout kalite bagay. Se pa bagay lekòl sèlman non, menm rad li vann, li vann manje, bagay pou fè manje. Sa ye kòmsi se yon meli melo. Bagay sa la, non, sharpen, pencil, sharpen, pencil. Se nan Staples m te jwenn. Ayo, nan Staples. Staples la, si tèlman vann chè, m pa konn poukisa yo vann chè konsa. Ok, guys, nou kwè m kanpe la, nan bagay lekòl yo la. Nou prale lòt, ann ale la. Kounye a, come, come here. Let's go, guys. Let's go, guys. This way. Hey, Benaja Constant. Hi. No, got it. Put flowers. Auntie, put flowers. Konbyen kòb? Yeah. No, it's $10. Yeah. Nou wè, guys, sa se ti chèz ou ka, ti chèz. It's so cheap. Epi, li gen, papa, li gen kote tou ou ka mete umbrella. Manman, li cheap. Pa pale pawòl cheap la, Benaja. Oh. Pou nou mete deyò, pou nou pran ti plezi nou, wi. Bon, Christine, èske se tout ansanm ki vann konsa? Men six, yo, oh, oh. Li te, Christine, 179 li te vann. Nou mèt di 180 dola li te vann. Men kounya, gade yon big sale, guys. Big sale. Oh, menm lè l te vann 180 dola, li pa t chè, non? Li pa t chè. Kounya la, l desann nèt. Wè tout chèz yo, kat chèz. Eben, tanmen ale. E sèl devan, kote wè m di m t ap bale yè a. Kote m t ap bale a. Nou te ka mete yon umbrella ladan l. Ok guys, n ap fè yon ti koupe vlog la paske m wè l yon ti jan twò long. Apre sa, n ap retounen ansanm avèk nou ankò guys. Bye, I love you guys. Pa bliye like, pataje. Bye. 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 Bye, Benaja. Follow, share, okay? Share right now. Sa w t ap di moun yo? Thumbs up. Bye, I love you. Be safe.